Si nou nèg mòn se dyab la, mesye, se pa manti non men. Nèg la mèt tou lèd. Yon kalite fanm l ap gen nan men klere tankou se lalin l ap mache. Zòt ya e pa manti vre non. Ou wè nou prizon nan la kòmsi mòn nèg yo rele vizaj vre a. Nèg sa gen yon fanm nan men mesye. E pa tèt ti pran. Bon mwen menm ki bon gason m pa bon manti m pa jwenn. N ap pale de nèg lèd, nou pa pale de nèg kout yo te kout pase kout pete. Boutèy malta yo ye. Tankou ou menm. Yo, mwen, ou wè m bo gason m pa gen chans pou m jwenn bèl fanm. Men lè w ap gade nèg la lèd menn. Nèg la lèd. Ah, yo pa manti vre non. Nèg sa yo depi yo tou piti yo benyen yo avèk gwo fèy. Si se mwen, yo gen mouchwa nan pòch yo menn pou gen. M gen lenpresyon nan beny yo benyen nèg sa yo met 3 ladan l. M pa ka konprann nèg. Egzanp menn, yon bo gason tankou w ap mache menn ou te ka rive nenpòt 10 fanm monchè. Monchè, se vye nèg. Tankou mwen mesye. Tankou mwen ki bèl ti gason. Ti gason tankou mwen ti bab. Gade, tankou mwen tou mesye. Yo! Nou tou lè. Sa l ye la menm? Mesye, nou pap ka viv ansanm, si n viv ansanm nèg ap sispèk, l ap panse mal, nou t ap pale. Atè plat e kanmenm wi. Anfòm wi blan. Ay madanm madanm mwen. Salye mesye yo mwen non. Anfòm wi. Ou avèk bèl madanm ou wi men. Ah ou konnen bagay konsa l ye. Se sa l ye papa ou deja konnen. Bagay serye l ye ti mesye. Non, sa ou gen nan men w. Ou gen bagay nan men w. Bagay serye, bagay serye. M ta renmen pou ta fè m jwenn yon grimèl konsa wi men. M pa m wè nèg bo gason yo pa gen chans nan zòn nan. Ah e dènye modèl la se m kwè pa genyen l konsa ankò. iPhone 11 la w gen nan men w la wi. An bon lojik patnè yo. M ba w respè an ankò wè. Ou pa konn poukisa non, men mande m poukisa m ba ou l. Poukisa frè m? Monchè, m ba w respè anpil. Ou konn chwazi anpil wi nèg. E vre, m konn chwazi. Ou konn chwazi anpil, men e byen domaj. Fanm nan pa konn chwazi. Domaj kisa? Ah monchè, depi m gentan depi m di w sa ou gentan konn. Ou konn chwazi monchè. M pa konprann sa n di a. Ou pa konn chwazi ou menm. Nan machwè w ale pou e kare. Bon, m ale papa. M ale papa.